E jodi a, pozisyon politik mwen klè, mwen pa nan pouvwa sa, e pa gen anyen ki ka fè m nan pouvwa sa. E si m se yon nèg ki te achtab, si m se yon nèg ki te renmen lajan, mwen t ap gentan nan pouvwa sa menm jan anpil nèg. Men sa pa enterese m, mwen menm se yon moun ki renmen pèp, mwen renmen viv bò kote moun. So, men akoz de sa, mwen te jwenn anpil move menas. Y arete zanmi m, y arete zanmi m an desanm. Yo mete yon dosye kidnapin sou li, yo di yo te gen yon telefòn ki pèdi, y ap chache telefòn nan, yo wè telefòn nan pase lakay li. Se yon fason pou yo te ka rive sou mwen. Mwen rive nan pakè nan pakè a e m alèz. Alo? Alo? Wi, wi nou la Izolan, ou ka avanse. Mwen, wi, mwen rive nan pakè lè yo rele zanmi m nan lajistis, m ale nan pakè. Lè m rive nan pakè, e premye jij ki tande zanmi m nan li di Izolan, misye pa gen anyen, misye pa fè anyen. Men li di, politikman, m p ap ka lage l. Li di, m ap voye misye devan yon moun pou ou, moun sa ap lage l kanmenm. Yo voye dosye a devan moun nan, moun nan lage l. Mwen di jij lan, poukisa y arete yon nèg ki pa fè anyen, nèg la fè nenpòt 15 jan, 15 jou prizon, epi se ou menm ki vin lage l, premye jij lan, men sa l di. Misye di m, Izolan gen de bagay nou pa ka pale, men ou pa timoun piti, w a konprann sa k fèt la. E m gen yon bon zanmi m ki rele Lè, Izolan, Izolan, avan w avanse, ki kote menas sa yo soti? Ou pa konnen? Non, m pral ba w kot menas sa soti. Te gen minis, e m ap, e m bliye ki minis sa k te la anvan, e minis jistis lan. M pa konn si se li k toujou la, si se li k te revoke. W ap pale de Lucmane Delille? Bon, m pa sonje non an. M pa sonje non ki minis ki te la anvan, m pa sonje. Men m gen yon zanmi m ki te rele minis lan, li di minis lan, n arete yon zanmi Izolan, misye ap fè demach, e nou menm site non Izolan nan dosye a. Paske lè yo t arete misye, y ale nan DDO avè l, menm jou an m desann nan DDO. Paske nèg la rete nan yon kay, nèg la pa, plen moun ret nan lakou an. Nou di se yon telefòn ki pèdi, telefòn nan te pase nan lakou an. Nou fouye tout kay, nou fouye kay misye, nou pa jwenn telefòn ki te pèdi a. Nou arete l, n al DDO avè l. M ale, mwen di sa, li pa fèt. Lè m mande envestigatè a poukisa w al a misye, li di se paske misye pi jèn nan lakou a l al avè l. M di sa se yon diskriminasyon. Èske granmoun pa konn vòlè? Kòman w fè jije se misye ki pi jèn nan lakou a w al avè l? Men nòmalman se te yon kou politik, nèg yo se pa t dèyè l yo te ye, se dèyè m yo te ye, yo ye. Kòm mwen se yon nèg ki fè afè m dwat, mwen respekte tèt mwen, nèg ap chache konn kijan yo ka rive sou mwen. Ou konprann sa m vle di w lan? Bon, lè yo vin lage misye, anvan yo lage misye, yo rele minis jistis lan. Li di, O, nèg sa yo, nèg Zòlòt yo, se kidnapin y ap fè, se pou Izolan y ap travay. Moun nan di misye, si Izolan kidnapè, konnen misye kidnapè tou. Paske misye se yon nèg ki grandi nan mitan nou la nan sosyete a. Nou konn kisa misye ka fè, nou konn sa l pa ka fè. Jodi a, pa vin avèk akizasyon sa a sou misye. E moun ki fè reyaksyon sa a pou mwen, moun nan se yon vrè phtk. Men an menm tan, li se zanmi m tou. Li konn kiyès mwen ye. Epi l di sa. Kounye a, lè minis lan vin mande pou l pale avè m, mwen di l on sèl jan m ap pale avè w, lè w arete m. Si w pa arete m, m p ap vin pale avè w. Sa vle di se de menas m t ap jwenn depi anvan, mwen rete nan silans mwen, m pa janm pale. E lè m vin deplase, lè m vin tande sa ki rive pou majistra Youri Chevry, jodi a, on lòt zanmi m rele m ankò, lè m pral vin pou m vini, li di m nèg yo di se mwen k ap finanse mouvman Akayè, ke m voye boule kay majistra Akayè a. Se lè sa m ap rakonte misye kijan m ye avèk majistra phtk mete Akayè a. M sot Kosta Rika avèk ekip foutbòl mwen, mwen menm mwen vwayaje avèk majistra. Gen de aktivite kiltirèl majistra ap fè nan Akayè, mwen ede l jan m kapab. E pou ki rezon pou m ta voye boule kay majistra Akayè a? Sa vle di, men nan kisa moun tonbe la dènye tan yo la nan peyi a? Moun ap chache tout dosye pou yo mete sou moun, pou yo sal imaj moun, pou y arete w ilegal. Se yon fason yo konnen pèp ayisyen an, anpil ladan yo nou se bourik. Depi yo di yon vye mo de yon moun, moun yo pa gon kapasite pou yo fè yon analiz si e vre, si e pa vre, yo tonbe kalonnen w. E nèg phtk yo tèlman fò sou rezo sosyo, lè y akize w, yo gentan gon machin k ap travay pou yo. Ou pa gen tan pou reponn yo. Yo anba tout pòs ou. Yo tout kote, yo nan tout kwen pou yo ka sal imaj ou, pou yo ka moutre se yo menm ki pi bon nan moman. Bon, nou menm m pa gen pwoblèm. Men sa m te vle di la aswè a, sou ka Youri Chevry, anpil moun ap pale. Mwen m te di sa, kote m te ye lòt bò a, lè tout moun te di m pa vini, mwen te di mwen menm Izolan. Mwen prè pou Youri Chevry, m te mèt al nan menm selil avè l, paske je fèmen m ap diskite pou nèg sa nèt ale. Youri Chevry pa yon nèg wong. Paske lè Youri Chevry te pran nou menm nan barikad, li te pran nou toutouni, pye atè, san anyen. Misye te genyen li menm. Ok, jodi a, men nan ki nivo l mete m, mwen menm Izolan, Youri still pa genyen kounye a pandan m ap pale avè w la. Paske yon nèg tankou Youri, lè yo di Youri. Izolan, gen youn nan atis Barikad yo ki di misye fè 20 tan ap vòlè lajan Youri. Premye bagay m ap di w, Youri pa gen 20 tan nan tèt Barikad. Atis Barikad sa ki di sa l te vin jwenn Barikad fòme, se sou 2 zan apre l antre nan Barikad. Ok, sa fè 2. Twazyèm bagay m ap di, si Youri ta vòlè Barikad, li vòlè pou nou. Paske lè kay nou pa ka peye, se li k peye l. Lè pitit nou pa ka al lekòl, se li menm ki bay kòb la. Tout pwoblèm ki genyen, se li menm ki reponn. Fò nòmal, si nèg sa ta vòlè Barikad, konnen l vòlè pou l sere pou nou. Sa t ap yon bon vòlè. Ok? Lòt bagay mwen vle di ankò avèk nasyon an de Youri, on moun ta trete vòlè. Tout moun nan zòn nou konnen kisa k Youri. Gen pwoblèm ki vin nan Barikad jodi an, se pa pwoblèm Youri l ye. Pwoblèm nan se Izolan. Anpil nèg pa apresye efò m. Se pa Youri ki aprann nèg fimen dwòg. Se pa Youri ki aprann nèg bwè kleren. Se pa Youri tou ki aprann nèg jere tèt yo lè yo gen kòb. Se jodi an lè w t ap travay fò w te ka travay pou demen. Pwoblèm nan nèg yo renmen Youri. Men pwoblèm nan se Izolan yo pa renmen. Ou konprann sa m vle di w? Nèg yo pase kochi, yo fè wout kochi. Yo pa vle vin dwat. Si yo vin dwat, pèp ayisyen ap manje yo. Men fòk nèg yo bay verite a. Pa gen nèg ki gen pwoblèm a Youri Chevry. Nèg yo gen pwoblèm a jan Izolan ap evolye. Nèg yo pa t panse sa. Se sa k rive. Men, nòmalman, mwen menm, mwen toujou di sa, m poko janm bay entèvyou pou m di m reyisi, paske sa fè mal. Si m pral pale de reyisit mwen, frè m ki grandi avè m pa reyisi, m santi m pa reyisi. Men nèg yo pa ban m tan tou, nèg yo pa ban m chans tou pou m ta di yo men wout la pou n fè. Lè m lonje men ba yo pou n fè yon wout, egoyis nan kò yo, yo minimize m. Izolan pa ka lonje men ba yo. Se poutèt sa m lonje men bay lòt moun ki lwen, lòt zanmi, lòt moun ki asepte m lonje men ba yo. Jodi a pa gen moun ki ka di Youri vòlè. Si Youri vòlè, nou tout t ap vòlè. Èske Youri konn ba nou chemen zam? Youri se lòt bagay li moutre nou. Youri aprann nou grandi. E san Youri nou te gon sidi nan men nou frè m. Pa t gen moun ki te pran l. Se Youri k premye pran sidi Barikad, li delivre Barikad sa kote l ye a. M pral ba nou ti istwa byen kout sou Youri Chevry avèk Barikad. 12 janvye 2010, tranbleman de tè pase. M te nan avyon. Lè m rive lòt bò, yo di m konsa, e nan avyon ba w mesaj, yo di gon tranbleman k pase Ayiti, tout moun mouri. Pandan m desann avyon an, m wè Clef ap pale nan CNN. Kou Clef fin pale, m rele Clef, m di Clef fò m antre Ayiti kounye a paske m pa gen fanmi ankò, yo di tout moun mouri Ayiti. Clef rankontre avè m, nou pase pa Sendomeng, nou antre Ayiti. Nan 12 janvye, lè m parèt, yo di m kay majistra tout moun mouri, sèl Youri k rete. M ale kay Youri. Lè m rive, Youri retire, fin retire fanmi l anba tè, l al Mibalè avè l. Demen si Dye ve, Youri pran yon kann tè. Li vin chache nou tout nèg Barikad nan ri Nikola nan ba Petchoz. Premye mo misye di nou, mesye m pa gen fanmi ankò, sèl fanmi k rete se nou menm. Mesye, pou yon moun ka fè jès sa a, m ap esplike w nèg la pèdi madanm ni, li pèdi pitit li, li pèdi tout fanmi l ki te nan kay la ansanm avè l. Se yo de a k rete, se Youri Gregory Chevry ki te ann Ayiti. Misye fin antere moun yo nan menm jou an, li al antere yo lakay li. Nan demen, misye pran yon kann tè, li vin ranmase nou nan ri Nikola, l al nan BBC, l al bò kay Bricks, li pran moun. E jodi a, pou se sa nou bay misye an retou. Kisa kòb kanaval, dat n ap sòti nan kanaval, kòb kanaval pa ka fè yon atis byen viv. Se lè peyi a ap byen mache, atis ap byen viv. Kisa yon kòb kanaval ka al fè pou yon atis pou al kanpe devan yon prezidan pou al depale? Men sèl sa m ka di, gen yon Bondye. Jistis lan pa lòt kote, se sou tè a l ye.